Gigi, bonsoir. Bonsoir, bonsoir Dadou. Pran mikwo, ma belle. Pran fin nan mikwo, avanse sou mikwo. Yeah, go ahead. Bonsoir Dadou, bonsoir tout le monde. Bonsoir Facebook, YouTube, Instagram, TikTok. Bonsoir Haïti, bonsoir l'Europe, bonsoir le monde. Allons-y. Manno Farine nan zòn nan, Natacha Zuzu, la, e on va le faire zuzuman. Zuzuman. Yeah. Waw, sa se yon lòt, yon nouvèl ekspresyon, wi. Voilà. Se enteresan, se enteresan. Fò nou kriye pou sa tout chèlbè sa yo, cheve dore, tout bagay, bèl linèt. Pale m non. Monchè, m panse ke, bon, se pa etranj pou tout moun, paske m se yon nèg m toujou ap kreye. Klè. M toujou ap kreye. Ou fè sa. E gen nèg, gen mizisyen, se lè yo pral jwe. Se yo pral jwe, se lè yo pral fon postè, se lè yo pral fon bagay ki gen rapò. Gen ladan menm envitasyon, yo pa met anyen non. Non, se bagay m viv wi. Se lè yo pral fè bagay sa yo, yo met bagay sou yo. Men e Ka pa w la. Non, li diferan. Li diferan. Moun ki konnen Manno Farine, k ap swiv Manno Farine kèk jou, nou pa djòlè, sa k fè gon seri bagay ki pa fèt, men nou pa bezwen pale. Wè, se sa. Ok. Duo. On duo l ap ye. M panse ke apre kèlke zane d'eksperyans, tout moun k ap fè biznis, sipoze, si w gon biznis, right? Ou fè 5 an oubyen 4 an w ap envesti nan biznis sa, ou pa jwenn rezilta ou bezwen an. Trè byen. Why ou kontinye ap envesti ladan l toujou? Enteresan. Chanje estrateji. Fò w chanje. Chanje estrateji. Si se rezilta w ap chèche. Si se rezilta w ap chèche, ou oblije chanje estrateji a, but don't get me wrong. Dèfwa, gon bagay ou anvi fè, ki pa nan volonte Bondye. Ok. Paske nou tout ki la, nou se pitit Bondye. Nou gen yon plan ke Bondye trase pou ke nou, pou nou swiv. Sa ka rive se animatè, sa ka rive se mizik ou vle, sa ka rive se tèl bagay ke ou menm ou vle. Ok. Men se pa sa Bondye vle pou ou. Se vre, se vre. Ou mèt kraze kò, leve l frape l atè, se pa sa l ye. Epi ou pral wè sa l vle pou ou a, lè ou pral manyen l an dènye, depi ou touche l, depi ou pase bò kote l, li egzekite. Yes, m panse menn, pou moun ki pa konnen, paske gen moun ki still ap mande kiyès ki Manno Farine. So, m pa, sa pa, kòmsi sa pa touche. Men sa se de kesyon nòmal. Sa se, m panse ke pou moun ki pa konnen Manno Farine, ou ka tape l sou YouTube, tape l sou entènèt. Ok. Depi ou gen entènèt nan men w, tape non m, Manno Farine. Nou fè Fresh Up, Fresh Up, BBM, nou fè Nice, Koudeta p ap pase, nou fè, malerezman, m pa menm ka pale de Link Up. Ok. M panse. Sa fè w pa ka pale de Link Up, li pa nan li pa nan. Non, se paske nou pa t gentan vrèman fè twòp bagay. Nou fè mizik, nou fè mizik. Nou fè mizik. Nou te gentan enskri. Nou fè mizik, wi. Nou te gentan tou anrejistre tou kòm biznis. Wi, wi, li te gentan, men li pa t gentan fè. Ò, lè w pale de Link Up, ou pale de ou menm avèk Maestro Li pa t gentan fè, li pa t gentan fè, li pa t gentan fè long fe. Long fe. So, m panse jounen jodi a la, antanke yon biznismen, fò m ka chita pou m di kèt, si m vle toujou nan mizik, gon chwa, gon chwa pou m fè, gon chwa estratejik pou m fè. Ok? E lese ale lide gwoup, Epi, m ap pi alèz pou ke m kapab fè nenpòt stil de mizik. Paske lè w se yon atis, ou pa sipoze limite. Nenpòt mizik li a, ou sipoze ka fè l. Ou sipoze ka fè l, ou sipoze ka chante l. Sa ka rive ou pa perfect jan w ta sipoze nan sa w kòmanse a. Men ou ta sipoze ka fè l. M panse se chwa sa ke m fè. E ankò yon fwa, pou lanse mon carrière de solo, Sa m fè s on chwa ankò estratejik, reflechi, e nou fè Natacha Zuzu, se tankou, se on gòl a de men n fè la a. Non, li klè. Men tande, men, pou ke m pa chape, eksperyans Link Up la, pi movèz eksperyans nan tout eksperyans ou? Pase m wè w ti jan ou skip li. Monchè, m p ap di l move eksperyans. M ap di pito, se yonn nan eksperyans ki aprann mwen anpil bagay nan lavi. Ok, move zanmi. M on ti jan, m on ti jan, m pa vle, avèk laj, 3, 4 an de sela, m te ka vin la, modere. Yeah, 3, 4 an de sa, m te ka lage l nenpòt ki jan. But, tankou jan m di w la, gen de bagay ki pase w. Li ba w eksperyans. Lè l pase nan moman l pase a, ou gen dwa ap, ou gen dwa pral jije yon moun oubyen ou pral kondane yon moun. Ok. Apre kèlke zane d'eksperyans, ou vin wè ke sa te sipoze pase pou ou kapab konprann lavi pi byen. Ok. Sa te sipoze pase pou ou menm ou kapab wè, avèk, lè w annafè avèk yon lòt moun, konsa, ki vini avèk bèl vizaj, k ap vin ba w bèl pawòl, pou w wè kòman w ka jere l. Se vrè. Sètadi ke l'expérience de Lenkòp, j'ai appris, m aprann yon pakèt bagay ladan l. Kounye a la menn, nenpòt, si m ta va gen pou m fè yon djaz avèk nenpòt moun, gen de bagay m ap evite. W ap tcheke. M ap tcheke. Wi, m te gen yon konpòteman a afiche etanke yon zuzu, yon konseyè. Donk, sèdi, ou dwe ap kenbe pwotokòl. Men fò w kenbe pwotokòl. Yeah, yeah. M ap chante lontan. M ap chante depi m timoun. Ok. M ap chante depi lontan, depi a laj de 12, 13 an, timoun. Ok. E tankou m te di, Okap ankò, gen anpil kote m chante. E te gen yon epòk yo te menm pran m, wi, pou m te fè rèn nan cha Tropicana. Oh. Ki vle di, wi. Okap pou yo, pou fè rèn nan cha Okap fò s on timoun de famiy, fò pa nenpòt moun. A lepòk. A lepòk. Oh, pa kounye a. Kounye a la wi y ap bay li. Atansyon, hein. Men, a lepòk. Don't get me wrong. Ann ale. Non, epi yo te menm fè sa. But manman m toujou ap ban m seraj la. Ap ban m Fè ti bare w pou lari a. E make m. Depi yo wè w sou cha ou konnen ou pral pran lòt cha a lòt jou k ap vini. Manman w entelijant, kwa. Wi. Se ton, se yon fanmi sa pa t vle bagay sa menm. Epi tou, m toujou, m konn chante avèk, you know, legliz plis tout vi m. Ok. Prè de 20 konbyen tan m fè anndan legliz. Ok. M ap chante pou Bondye, epi m te gen gwoup mwen, tout bagay sa yo. Gwoup evanjelis? Ok. Nou te fè, m te gen Femmes de Sion. Epi, men kòman chante a. M kite legliz lontan. Ok. Moun legliz mwen gen anpil tolerans pou mwen, paske Dadou sa w wè a se li l ye. Ok. Il n'y a pas d'à sortir de là. Sa w wè a se li l ye. M toujou afiche ki moun mwen ye. Ok. Pandan m kite legliz, m poko janm fè konnen ke m s on sen. E m pwouve yo sa. Pafwa m konn al legliz, m pa menm salye yo. Pa gen sen tou sou latè. E gen moun k ap fè efò. Wi, gen moun k ap fòse montre yon bagay ki pa sa. Wi. Ok. E kon ak anndan legliz, m toujou respekte moun yo. M toujou ba yo anpil respè. Ok, respè a toujou la. Respè a toujou la. Epi sa fè yo toujou apresye m, yo toujou renmen m. Yo k ap sipri paske ou konnen, y ap tann mwen pou m retounen. Of course, tout moun. O, legliz ap tann ou. Yo toujou ap tann mwen. Trè byen, akoz ou konnen legliz, ou toujou ap fè yon petisyon, ou toujou ap fè yon seri de bagay. Tout moun ki sot legliz, ou wè ki vin fè mizik, ki soti, ki antre nan HMI la, yo pa vin, yo pa gon twòp gran pwoblèm lè yo nan estidyo. Ok. Paske y abitye. Orijinal. Y abitye fè l. Orijinal. Orijinal, orijinal, piti gason. Orijinal. Ann ale Nathou. Y abitye fè l. Ok. N abitye nan studio deja. N abitye nan studio, n abitye fè seri de bagay kòmsi li pa tèlman pwoblèm. M se yon moun ki chante devan 10 000 moun deja. Ok. Nan yo konnen m nan monn evanjelik. Nan legliz ou? Pa legliz Corps de Christ, se yon gran legliz li ye ki gen plizyè moun. Epi m al a Paris, anpil konvansyon, anpil gran bagay, m patisipe ladan l. Ok. Ki vle di m nan men m nan. Ou abitye? Non. Ok. Sa te pran konbyen tan konsa? De twa semèn epi Manno, Manno se yon bon tou. Ok. Misye ede w? Wi, li di m men sa pou m fè, men sa pou m fè, epi mwen menm m pran, wi, m pran, m wi kap mwen epi baton. M se yon kantatris. Ok. M pa ka al eseye. Donk, sè di ke batay sa w konnen? M konnen. Ok, asireman. Ah oui. La critique n'a jamais tué celui qui doit vivre. Kèlkeswa sa w ap fè nan lavi, Dadou, wi, men se ou menm ki gen chwa la. Mwen pou di w. Kritik la, li enpòtan. E kritik ki pou fè w avanse. Paske ou pa lajan. Se lajan tout moun renmen. Gen moun ki pa renmen lajan. Prenez note. Gen de konpòtman, gen de moun gen, ou pa renmen sa. Sa se yon not ke m ba ou pou pa janm bliye. Ok. Se yon sèl bagay ke tout moun renmen, se lajan. Apre sa. Menm Jezi lèzòm pa fin renmen sa vre, lajan. Non, paske gen moun ki di Jezi se vakabon, li te kouche Madlèn, Mari Madlèn. Yo pale pa sa vre. Pa gen anyen yo pa di. Se lajan ke tout moun renmen. Se pou aprann dakò e asepte a ni kritik negativ e pozitiv. Paske la negativite, les critiques négatives. Nathou, kite nou selebre nou. E lanmou, respè, e kontinite, tout bagay. Pou lavi, pou lavi. E m ap prezante vè sa a tout zuzu m yo. Paske aprè Bondye se yo menm ki fè l konsa e ki mete l la. Yes. E anpil moun pozitif, kontan, negatif. Anpil moun kontan, anpil moun ap di bèl pawòl, men of course, nou renmen negatif. Nou renmen la négativité. Nou renmen moun ap di bagay. Di bagay, di des choses qui n'est pas vrai. Ça ne nous dérange pas. Sa pa deranje nou. Non, sa, non, tande, c'est sûr que moun di. An moun di anpil. Men aprè mizik lan sòti, feedback ke w resevwa yo, gen de feedback ki ka pozitif, Oh wi. gen de feedback ke w ka gen ki negatif. Men gen youn ki plis ke lòt. Anpil. Plis, kiyès nan de an ki pli pozitif? Ki plis ou tande plis? Feedback pozitif. Trè pozitif. Chantèz. Paske sa se chay, sa se ti twòkèt la. Pinga w gentan. La confidence en soi. Wè, sa se, sa se, se konsa. Maestrat, on kantatris, on moun ki legliz, ki gen gwo maestro Manno, epi ki gen. Manno son maestro. Manno konn sa l ap fè a. Li son chantè. Misye coach ou ni sou kabann, ni nan studio. N ap kite sa la. N ap kite l talè. Ok, n ap rive sou sa tou. N ap rive talè, n avanse. N avanse. Wi. Alò, epi n ap fè dè zefò. Ok. N ap fè dè zefò pou nou fè kè moun kontan, pou nou, pou zòrèy yo sonnen byen. Klè, klè. Nou sòti dimanch swa. Mizik lan sòti lendi swa. Lendi swa, nou deja gen, nou deja a 72 è tan, plis ke, e menm plis. Non, pral 72 è tan plis. Plis, menm plis. Nou gen, nou pase 2, 3 jou. Nou pase 2, 3 jou. E, 2 jou e kèk. 48 è tan. Donk, trè byen. E bon, e sa, li otomatik. Li otomatik, paske Chachou son moun, m panse se, non sèlman se zuzu Facebook la, epi fò n pa bay tèt nou manti ke Chachou gen anpil moun ki renmen l, gen anpil moun ki ta renmen wè l, menm an deyò de la mizik. E vin twouve ke el a fè yon bon boulo, Sa vle di, epi, e, m panse ke atant ki te genyen avan la mizik e menn nan la mizik, sa se yon bagay ki vini otomatik. M panse ke gen anpil moun se enkyetid yo sa, se sa y ap ret tann. Kòman èske e pèfòmans live yo pral ye? Ok. E m son nèg m pa vrèman kwè nan playback. Ok, M pa kwè nan playback. Kòrèk. Paske m fè prèske tout karyè m ap jwe avèk band dèyè do m. Men an menm tan m pa vle gon bagay ki pral anbarase m. Paske lè w di solo, ou solo. M panse n ap gen 3 moun, 3, 4 moun ki akonpanye nou. Ki akonpanye nou. Ki akonpanye nou kòrèk. E se de moun ki pase de prezantasyon an prezantasyon. Ok. M vle fè, m p ap fè djòlè, men m konnen ke moun yo ka konstate l pou kont yo, yo ka tcheke. Paske yon mizik soti 48 è, e 48 è tan aprè mizik la soti, si yo monte sou paj YouTube Manno Farina, y ap wè a konbyen view li ye. Ok. Sètadi gen plis ke 300 mil moun a 400 mil moun ki gade mizik, ki gade l deja. Ok. Si l te, petèt si l te nan yon chanèl ki te gentan set up deja, li te gen dwa milyon an te gentan fèt deja. Milyon fèt, yeah. Men, se reyaksyon. Quand on voit la réaction des gens, on voit que les personnes qui ont écouté la chanson, ils sont satisfaits. Sa y ap ekri, mesaj y ap voye, e kòl y ap bay, lanmou ke n ap Manno tèlman santi l fè gòl, fransè Manno vin chita sap, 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 sap. Men cho ki cho! Men cho ki cho! Dadou. Pataje show a medam mesye. M angaje. Le nom Jimmy, se ti frè m wi ki rele Jimmy. Ou gon ti frè ki rele Jimmy? Jimmy Toussaint. Epi ou rele chen w Jimmy? Li menm ki bay non an. Jimmy an? Li, ou konnen gon lòt Jimmy nan entènèt, moun entènèt ki fè l. Ok, pa gen pwoblèm. Sou kabann nou nan pale nou. Non, non, se kesyon k ap poze, se kesyon k ap poze. Natacha m wè w trè timid depi y ap pale pawòl, ou menm avèk Manno si nou gen yon relasyon. M ap vin la talè. Men kijan sa ye? Kilè nou pran yon desizyon konsa? Ki desizyon? Pou nou aksepte fò pou nou gon mizik ansanm. Mizik ansanm, vwala. Ki kote nou pran desizyon sa? Manno rele m, Manno fè m apwòch la epi. Nan telefòn? Wi. Bon, Manno nan kay la chak jou. Oh, sa Dadou gen la? Natacha gade, pa gen timidite la, 4 su tab ou sou tab vèt lan, se pale li ye. Ok, se pale li ye. Epi w lakay ou ouvè kò w, pa gen timidite. Ann ale cheri. Non, m pa timid ditou. Ann ale. Ou lakay ou alèz kò w. Dadou sa ap tye m. Ann ale. Manno envite m pou nou vini, pou li mete m chita, nou pale, pou pale de sijè a. Epi nou etidye dosye a tèt frèt. Epi m wè l ap bon pou mwen, epi nou fè l. Ou fè l. Men ou te anvi fè yon mizik deja? M gen anpil mizik. Ok. Monchè, lide, premye ide a se te fè Natacha jwe avèk nou nan yonn nan videyo ke n te sipoze sòti. Ok. Se te sa premye ide a. Epi, w ap pèdi chaj? Ok, John, mete lòt chaj lan la pou Natacha. Aprè, lè nou, lè nou, lè nou, lè mwen, lè m, lè m ap pran san m pou m tande kòman e Natacha ap chante, paske m ap retounen di l ankò, premye fwa m tande Natacha ap chante, se te yon mizik, se lè Disip te sòti albòm nan, epi Natacha t ap chante. Wi, se vre, li t ap pwomote, li t ap pwomote ex mari. Li t ap pwomote albòm Disip la. Ex mari li t ap pwomote. Li t ap chante yon chante nan mizik Disip la. Lè m gade m di, men non, Natacha konn chante. E sesi. N ap gade l a distans. Ok. N ap gade l a distans. Ok. Ou Cap Haïtien ou pa t gentan konn Natacha? Non, m pa t gentan konnen l. Ok. Ok. M ap gade l a distans epi m di men, il y a de la, sa s on mine d'or ki pa eksplwate. Paske nou menm nan kilti pa nou, yo mete yon bagay nan tèt nou, c'est quoi la qualité? Yo mete yon bagay nan tèt nou, c'est quoi la beauté? Paske le plus souvent, on recherche la beauté extérieure des personnes. On recherche la beauté extérieure des gens. Deyò a. Deyò a. Ok. Ce qu'on voit. Sa k anndan. Mais, quand il s'agit de la beauté intérieure, il y a beaucoup de gens qui ils n'ont pas la capacité ou ils n'ont pas la patience de chercher la beauté intérieure des personnes. Men ou menm w ap chache sa ki anndan. Mwen menm, lè m wè pèsonaj la k ap chante, oubyen bote? Lè m wè pèsonaj la k ap chante, mwen wè, m tande l k ap pale tou, mwen wè kalite enteryè a. M di, sa s on moun k ap pale. Li gen dwa funny, di nenpòt sa l vle sou Facebook, men sa se kèlken ki Men pandan w ap chache bote tou, ou tou ap chache kapasite tou. Yes. Ok. That's it. Wi, men kòmsi, mwen menm sa m vle di, mwen vle di ke la beauté intérieure, se pa tout moun ki ka wè l. Lè w ap tande, gen plizyè moun ki fè show sou Facebook la. Gen plizyè fi k ap chante sou Facebook la. Si m te bezwen, si m te bezwen kòmsi fè yon buzz e pou wè kòmsi ke Manno ap byen pase, byen pase, byen petèt jan yo panse a, men pa Natacha m ta pral, m ta pral Ou ta pral chèche. Ou konprann sa m di w la? Klè, klè. Paske nou gon fason ke yo vann medam nou yo, yo fè konprann ke se lè w kanpe toutouni, lè w parèt tèl bagay, se sa ki bèl la. Yeah. Men, e moun ki fòme, ki edike, k ap pale avè w tankou moun, epi ki gon bote tou, ke ou pa wè, ke lòt moun pa wè. Se pa fasil d'être patient pour voir la qualité intérieure des personnes. Tout moun k ap gade Dadou sou show sou Facebook, yo wè Dadou k ap pale, k ap di nenpòt bagay, sa k ap kritike, ah Dadou pa konn pale, Dadou pa dis. Non, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Men, quand il y a la qualité intérieure de Dadou, qui est Dadou? Dadou s on nèg ki, lè l byen avè w, l byen avè w. Dadou s on nèg, si l fache avè w, l ap di w sa nan figi w. Sa se moun, se moun k ap di w. Sa se, non, men sa se la patience de voir la qualité. Ah, come on. Depi w antre nan team sa. Fò w bèl. Fò w bèl. E ou pa gen enterè pou w kanpe an fake. Paske ki enterè w gen? Bon, e, gon jan pou l ye, gon jan pou l ye. Se enteresan. Se enteresan kanmenm. M panse ke sa se debi a. Sa, bon, sa se interview. Ok. Interview. Ok. So, sa vle di, nou gen pou nou kominike dat n ap soti a. Ok. Ou tande mizik la, pa vre? Yeah. Ok. Ou fè kè m poze. Ou tande kijan ti mizik la rele? Yeah, ou fè kè m poze. Yeah. Natacha fè kè m poze. Sa se mizik la, yeah. Natacha fè kè w poze. Yeah. Kè m poze nan moman. Ou kòmsi ou te, avan, ou te gen kè sote. M pa di anyen, non. Non. Ou k ap di bagay. Non, tande, si l fè kè w poze. Sa se ou k ap di. Non. Sa se, ou, ok, sa, mwen se sa m di. Non show ye, non show ye. Men so, wi, nan show a. Sa se mwen k ap di. Ok. Ou tande mizik la, ou fè kè m poze. Se pou li m chante, li fè kè m poze. Ou chante mizik sa pou Natacha? Yes. Ok, ok. Fè kè m poze. Ok. Li fè w poze. Ou fè m poze. E kounye a la ou menm, si w gen rès bagay ou vle mete. Te n gad, te n gad, te n gad, te n gad, te n gad Natacha si l gen de menm, de menm tou. Natacha, èske Manno fè kò w poze? Ne soyez pas timide, madame. Men cho ki cho. Mizik la pale, mizik la di sa. Ok. M ap reponn menm jan a Manno, li fè kè m poze. Manno, se de vice versa. Donk, li fè kè w poze, ou fè kè l poze. Voilà. Alò, pou le prezan moman, nou pa konn sa demen ka bay 2025. Yo di Sa papa, li pran tan, papa. Manno, Manno pran tan, nan kite. Gad Gade yon chalè. Nan 10 an, Manno, ou menm ki gen eksperyans deja, ki jan w wè tèt ou a, Natacha? Ou deja di nou kesyon sa, e emisyon an, son show, bon, ou di son show k ap fèt. Se show li, m pa nan fo fim sèlman. Ok, son show k ap fèt. E si nou vle n antre nan show a, nou pa oblije bay manti paske on connaît pas l'avenir. On sait pas qu'est-ce qui va se passer demain, nou pa konn sa k pral pase aprè. Nou pa Bondye. Men pou lenstan prezan, li fè kè m poze. Pou le prezan, li fè kè w poze. Nou pa konnen demen, nou pa konn sa k pral pase demen. Ok. Men, pa gon moun ki ta swete malè, pa gon moun ki ta swete dezinyon nan oken relasyon, ni nan oken, like, Èske Natacha, friendship, whatever. Ann gade pou Natacha se yon moun ki renmen fè nwa oubyen ki renmen limyè? Paske mwen Natacha trè timid, pale avè m. Ou menm ou gen. E mwen poze kesyon sa? You, you, you. E mwen? Yeah, toi menm. Nou renmen tou lè de. Natou renmen tou lè de. Natou, ni fè nwa, ni limyè. Natou petèt sa ka petèt e yon ti jan e pèsonèl, men e te ke m di w ke m pa ta ka kite w pase nan anbyans di w sa m pa padone. On di ke aprè eksperyans ke w fè epi ou pral wè yon Manno parèt devan w, kisa w te di tèt ou? Sanble l pral fè kè m poze. Èske èske nou èske nou ap tann nou pou nou pale? Èske nou antann nou pou nou pale? Ban m reponn ou kesyon sa. Ok. Menm si n ta va antann nou pou nou pale. Ok. Natacha pa M ta m ta menm poze w, m ta swete poze w kesyon sa. Bon, kòman ou ta poze kesyon? Yes. Èske ou wè Natacha sanble yon moun ki ka manipile? Bon, Natacha, li gen otonomi l. Ok. Pratikman. Ou reponn mwen. Ok. Donk, se di ke sa l ap di, se kè l k ap pale, se, se, se opinyon pèsonèl. Ou wè show sa w ap fè la, ou pa t prepare anyen? Li prepare. Ou prepare? Yeah. Ok. Yeah, li prepare. Gen de kesyon w ap, tout kesyon w ap poze m la w prepare? Bien sûr. Ah ben bon, ok. Bien sûr. Bon, son show k ap fèt. M pa ka fè l a la volée, quoi. Bon, son show k ap fèt. Li, ou ka wè, se pa yon bagay ki, e pandan nou la, epi yon nèg li vin la, li pratikman, li vin pote yon chanpay pou nou, ou kapab wè m gen anpil papye devan m. Wi, nan sans ke mwen di sa, nan sans ke mwen di sa, m gen yon liy a swiv. Nan sans ke mwen di sa, Dèfwa, gen de kesyon ki vini a lenpwovize. E anpil fwa, se yo menm ki toujou pote sansasyon. M pa gen chwa lenpwovize ankò. Bon. Ankò. E ankò, bon. E kòm ou poze m kesyon, èske nou kominike? Of course nou kominike antre nou, sètadi nou pale. Men gen de kesyon ou poze, nou pa konnen kisa l ap ye. Ou menm ou prepare show a, men nou menm nou pa prepare repons ou yo. Paske ou pa voye kesyon ba nou. Men sa m vle di se ke. M ap pale pou m ba w repons lan e m ap pale tou pou lòt moun nan ki ta bezwen franchi baryè sa a, lòt moun ki ta renmen e oubyen ki ta bezwen rive nan yon etap konsa epi ki pè kritik. Laissez passer les cafards. Atansyon, gwo mo, gwo ekspresyon, kafa wi. Laissez passer les cafards. Alò mete pye sou ravèt yo. E vrè kreyòl la, se kreyòl la ravèt li ye. Konnen, laissez passer les cafards, epi. Alò si ravèt la vole sou ou, pile l oubyen kite l ale? Non, si pye w tonbe sou li, pile l, si l ap pase, depi l pa nwi w, ou pase. Ou pa ka anpeche zwazo a pase sou tèt ou. Paske se anlè li ye. Men w ka anpeche l fè nich. M pa di l an fransè, m di l an kreyòl. Fransè a, m ta byen renmen konnen. Ou pa ka anpeche. Men cho ki cho. Gen nèg la w t ap di kafa la, w t ap tiye tèt ou, w t ap panse kafa w pale. Men la m ap di nèg yo, men kòman wi Dadou di wè sa. Se sa m sot ap di w la talè a la. E se pa tout moun ki gen kapasite pou yo wè bote enteryè a. Paske, gade, wè lè w soti nan yon pwodui, mizikalman, gen moun ki pral tande pwodui a an swa, yo renmen l, apresye l. Men gen moun ki pral chita, yo pral dekòtike erè ladan l. Pou moun net avè w, nan. Ou pa gon frè mizisyen ki rele w? Nan. Ala ipokrit. E kwa e frè nou ye? Kèk grenn, kèk nèg ki tèks mwen, men ki pa vrèman close e enfliyan. Pa gen bagay sa w ap pale la. E si w k ap swiv, depi kèk tan, m ralanti sou fowòm. A kounye a w benyen fowòm anpil. Sa k pase se ke, e di w yon bagay Dadou, atis, mizisyen, bon atis, chantè espesyalman, pa ta sipoze sou fowòm avèk ni fanatik, ni animatè. Sa k pase? Men sa k pase. si n ap mete tout bagay yo nan plas yo, se ke chak moun gen yon travay yo fè nan HMI la. Dakò. Se mwen menm ki vin a mizik la pou ou. Se mwen ki fè mizik la nan studio a. Ou se animatè a. Se ou menm ki pral dekòtike mizik la. Ou gen dwa pou kritike l, pou di sa w vle. Ou ka di sa w vle, ou ka di ou pa renmen l, ou ka di ou renmen l. Selon ou menm, sa depan de jan w wè mizik la. Fanatik yo, yo menm, feeling pa yo pral pase selon, anpil fwa, selon sa w di, yo pral swiv ou. Konsa tou gen fanatik ki gen dwa ale odela de ou menm, ki pran sa yo vle de mizik la. Lè m sou menm fowòm avè w, ou gen de mo ke w ap di, ou gen de bagay ke w pral anplwaye. M viv sa w ap pale a. Mwen menm antanke atis, fristrasyon m dèfwa, paske m se moun kanmenm. Si w kanpe m ap gade chak m monte sou fowòm nan m wè w ap detripe m, joure. M ka byen anvi reponn, m ka di w yon bagay deplase. M pa t oblije di l. Sa k fè sa, se ke m pa t sipoze la. Paske fowòm nan, m pral ba w pale, fowòm nan, li fèt. Si m sou fowòm, m ap sou fowòm a mizisyen. Paske m konnen gen de bagay, yo p ap di. Paske yo pa fanatik, yo se mizisyen. Si gon ide, si gon kritik, li pral dirèkteman mizikal. Men animatè a li menm, l ap pale non sèlman feeling pa l, e si l pa renmen w, si l pa ekip ou, l ap di, l ap di de bagay sou fowòm nan ki pral antre nan ou menm. Se ki è move. Mwen menm, m tèlman se yon moun ki Pèsonèl. Pèsonèl, epi m se yon moun ki M gon biznis ki kenbe m trè okipe. M pa gen chans, yo toujou ap foure m wi, m retire tèt mwen tout swit paske non sèlman m pa pale, epi m pa gen tan tou pou m reponn, pou m reponn a pawòl yo di yo. So, non, anpil retrè, menm lè moun ap di pawòl. Kankou m t ap di talè a, pawòl moun di pa rive sou mwen. Ok. Dadou, m gen konfidans. M renmen jan w rele m nan Dadou. Sonnen byen. M ta swete yo rele m Dadou Pèda. Ann avanse. M gen konfidans an swa. Lè w gen self konfidans, paske kite m di w, m dakò pou m fè chan, pou m kanpe pou m chante mizik sa pou gwo fanm. Tout fanm wonn. Moun yo rele gwo fanm yo, fanm gra yo. Solid. Pou m fè yo konnen pou yo sòti. Fò gen bon fifi tou wi. Fò gen fifi tou. Gon bagay ou di avan yè, m pral rive sou ou la talè. Pou m fè yo sòti nan klozèt la. Yeah, pou yo pa gen konplèks. Pou yo pa gen low self esteem. M vle pou yo kenbe standard yo. Paske ou gen dwa se yon gwo fanm, ou remonte tèt ou anlè ankò lè w ap di sa. Ou kenbe standard. Ou edike, ou fòme. Paske w gon ti gwosè, sa pa vle di ou son. Non, gwosè w pa ka pa bese. Non, gen anpil moun ki gade sou sa. Sa vle di ou son endikap paske w gwo. Non, ou pran mancho. Se lè w son mancho, ou gon pye koupe, yon men koupe, se lè sa w endikap. Menm lè sa. Gwosè ka desann nenpòt è. A 8, 7, 8, 6 mil dola, ou ka fè l. Konsa tou gen dwa ale nan pak, jan m t ap motive moun yo. Trè byen, trè byen. E pandan 3 mwa, w ap mache, w ap desann, desann anpil. Trè byen. E lòt jou pa wè m, ou pa wè m desann. M di w sa, m di w pèdi anpil bagay. Lè m devan kamera, m ka parèt yon ti jan pli gwo, e pa vre? Non, se, se. Lè moun wè m, yo sezi. Se enteresan. Ki vle di, mwen dakò pou m chante, pou m fè tout moun konnen ke ou kapab. Gwosè w pa limite w. Gwosè w pa ka limite w, ni sexiness ou tou pa bezwen antre nan kesyon chante. Enteresan. W ap chante, chante se pou Se yon, se vokal ou. Chante, se moutre sa w ka fè. Chante se. Konpetans ou, valè w. Li pa bezwen moutre gwosè. Gwosè pa gen anyen pou l wè ak sa. M s on zuzu, m kwè nan tèt mwen e m gen anpil zuzu. Men s on modèl ou ye. M gen anpil k ap soufri, m fè yo sòti nan klozèt la, yo kontan. Gen moun, Dadou, ki t ap tiye tèt yo, ki t ap lage tèt yo anba. Dadou, si m ta montre w WhatsApp mwen, moun, bagay ke m fè. Pou m moutre moun yo self esteem. Ou konn sa w ap di a tout gwo kou m ap touche la, sansib wi. Wi, pou m fè yo regain self esteem yo. Pou yo konnen yes, you can. Sispann kite moun minimize w. Obama 2008. Yes, we can. Yes, we can. We can. Ou kapab. Pa kite pèsonn. Menm yon nèg ou avè l paske ou gwo. Oh li gwo. E gen nèg gen nèg ki li fin baw règ koka w, li plen mouda w a koka epi aprè pou li milye l al dèyè sexy nan lari an wi. Oh gwo sesi, pa gen moun ki ka fè m sa. Dadou. Sa w di an li enteresan. Premyèman Dadou m renmen a kè m. Paske lanmou, lanmou. M gon sèl kè. Wè, wè, wè. Ou pa gen plizyè? Non. Ou pa konn renmen a 2 nèg? M pa kapab. Paske m ap site non lòt pou lòt. Wi, gen sa tou. M pè, m pap kapab, m ap wont. Mwen m ap fè w pale. Mwen m ap fè w pale. Ou ka fè m pale. M gen kapasite m fè w pale. M ap reponn, cheri. Bon 52, epi w pale. Wi, m ap reponn paske Sa m ye, sa m ye a se li m ap di. E bon, lè w ap site jan pou. Non, paske m pa pase anpil nan vi m. Malerezman, m pa poze kesyon. Stil tanperaman m te sipoze gen premye menaj mwen. Premye menaj mwen ki mouri se li pou m te rete avè l. Men, c'est le destin. Sa rive ke m trè jal fò m fè akwostich, lè m renmen gen de lè fò m ekri des vers. Menm nan lanmou? Wi, lè m renmen fò m pale fransè. Manno be careful wi. Lè m renmen fò m fè lòbèy. Aw, kite m di w yon bagay. Tout fanm, menm si w se yon gwo fanm, ou sipoze sexy pou nèg ou. Ou bèl wi, m pap ba w manti. Manno gen bagay nan men l. Lè w sexy pou nèg ou, Dadou. Kanpe, kanpe la. Lè w sexy pou nèg ou, ou mèt se yon gwo fanm, ou sexy nan ou menm, ou sexy nan pawòl ou, ou sexy nan jan w aji a mari w, ou sexy nan jan w konpòte w, epi ou sexy tou nan konfyans ke nèg la fè w, paske la konfyans an swa tou fò w genyen. Gen nèg ki renmen gwo fanm, yo di yo pa pè. Yo di afè yo nan kay la papa, pa nèg k ap poze. Pwoblèm m genyen la, m pa gwo menm, paske lè m sou kabann m pa peze yon liv. Ou lejè? Men gen bagay ki sou latè, gen bagay k ap pale la. Lè w sou kabann ou flip. Ou fleksib. Bon, e. E sa k fè m pa t ap ka fè. M ta renmen nan plas anpil nèg la, m ta renmen nan plas Manno a. Li pa gen telefòn pou l rele m, paske mennaj mwen pa vle. Li pa vle l rele w? Non. Alò tout dwa sa kòmsi ou pa ka pale avèk yon ex kòm yon mizisyen e misye pa gen yon konsèy ke l te pote nan mizik lan? Non. Bon m pale w, gon jan w ale, gon jan w ale kòmsi se yon ale non retou. Epi tou lwayote m avèk respè ke m gen pou mennaj mwen. Mennaj mwen ke m renmen anpil. Ah, tou a pa gen chans menm. Mesye sa. Se yon regrè. E Dadou, nou gen, oh, nou gen anpil bagay. Gen anpil bagay. Aspè mizikal la, e nou gen anpil bagay e gen talan. Mizik, w ap jwenn Natacha pou kont li. Natacha te gentan gen albòm li depi avan menm ke. E pa albòm levanjil non. Non. Be careful, wi. Ni menm si l te levanjil, depi l vin avè l, nou menm n ap ka egzamine l pou nou. Non, nou nan konpa. Atansyon. Wi, nou nan konpa. Ok. Men, nenpòt sa l te ye a, lesansyèl li te genyen l. Ok. Epi l vini, nou menm nou gade pou nou wè sa ke ki nan gou nou, sa ki nan gou, k ap nan gou piblik la. So, m panse ke nou menm tou nou gen bagay. E sa se twokè a. Ok, chay lan dèyè? Yeah. Ok. Sa son ti, sa son ti goute. On ti goute. Yo pral kontan anpil, e paske nou gen anpil bèl mizik. E youn nan grenn bagay ke moun ki konnen m, moun ki konn abitye avèk mizik mwen yo, yo konnen ke chak mizik ke mwen sòti, gon storyline anndan l. W ap jwenn yon leson, w ap jwenn yon mesaj pou tire. Kè ba nan mizik sa. Kè m poze ba Manno. Jounen jodi a pa gon moun ki pa gon moun ki fè kè l poze. Bon, men ou gen moun pa w la. Èske ou pa gon moun ki fè kè w poze pandan m ap gade, pandan w ap pale avè m la? Oh, klè, klè. Ou menm ki anba live la la, èske ou pa gon moun, bon, tout moun ki anba live la la ki gen yon moun ki fè kè l poze, ekri non l. M pral site non. Ekri non, epi m pral gade, m ap site kèk non. M ap site 5 non. Moun ki fè kè w poze tout bon an. Moun lè l nan lari a. Sa yon challenge? Challenge an pral lage wi. Ok. Moun lè l nan lari a, ou konnen ke a, menm si l nan lari a, l al zanmi l, l al bwè, l ap tounen la. Ok. E l ap tounen, li pa fè kenn betiz. Menm si l al an vakans, m pa bezwen pè. L ap enjoy li, li pa fè kenn betiz. Moun sa fè kè m poze paske m fè kè l poze. Ok. E album nan la, men nou pa pral lage album pandan gran vakans. Alò, estrateji ke nou gen. Estratejikman, nou pa pral lage album pandan gran vakans. Ok. Posib nan pou ke nou gon, Fen dane. Gon, non. Nou pa menm pale de fen dane. Posib, yo ka jwenn yon lòt mizik soon, men nou poko ap di, nou poko ka bay dat. Ok. Men pou album nan, nou poko ap. Pèfòmans nou. Kilè n ap gen premyè Premye pèfòmans e se pou veye nou nan, veye nou nan me. Ok, disi mwa de me. Disi mwa de me. La, n ap repete. Ok. Se si ke nan semèn k ap vini, nou k ap envite w kanmenm pou vin fè yon pase nan repetisyon yo. Ok. Ke m pa fè. Wi, ou pa fè, men w ap. Wi, n ap prepare. N ap prepare. N ap prepare. Nan sòti yo, piske w ap akonpanye tou, donk, ou p ap gen pwoblèm pou sòti. Èske m gen posiblite pou nou jwenn ou nan yon mizik pou kò ke w chante san Manno? Ok. M ap travay sou youn la. Ok, n ap travay sou yon lòt ankò san ou. M ap travay mwen menm sou youn. Ok. Alò, Manno, of course, la, m ap travay sou youn. Ok, kolaborasyon avèk yon lòt atis, ki atis l ap ye? Yon lòt duo ki pa Manno. Ti Joe. Ou ta vle gen yon duo avèk Ti Joe? Non, e pa yon duo, non. Wi, m ka fè l ak Ti Joe. Ou ta renmen? Nenpòt lòt moun. Ok. On moun zuzu. Pa nenpòt moun. Ti Joe Zeni, Arly Larivière, tout ekip m renmen yo. Mèsi. De tout cœur, mèsi. San nou, m pa t ap rive la. Ok. Mèsi pou bèl travay, mèsi pou sa nou, zòrèy nou tande, nou renmen. E m ap mande nou kontinye ale nan YouTube, kontinye ale nan IG, tout kote, iTunes, Spotify. Spotify, tout kote. Tout kote nèt pou nou al achte mizik la, sipòte Zuzu a, nou konnen kisa l fè ankò, m se yon moun ki renmen bay. M gentan fè 6 maryaj wi Dadou, m gen yon setyèm la. Sa se byen ou fè. Zèv. Moun ki mande m pou m marye yo. M gen yon. Ki pa gen kòb nan men yo. Yo pa gen kòb, yo bezwen marye. M fè sa. Mwen m voye moun lekòl. Depi yon moun sòti pou marye, pa moun grenn plen. Non, alò otomatikman moun nan mande w marye, w marye l, ou retire yon moun nan peche. Enben, wi, pou yon dènye mo pou jodi a. Dadou, deja m ap di w mèsi paske w te reponn prezan, non sèlman ou te avè nou nan konferans lan, e ankò men ou envite nou la a. E m pa t atann a tout bèl akèy sa a. Ou konprann? Chanpay, mowèt la, epi gen lòt bagay ki dèyè. M pa bay atis mwen nan istwa sa. Sa fè m plezi menn. E deja ankò menn, nou di tout moun mèsi, moun k ap sipòte nou sou tout kote. Tout zanmi k ap sipòte nou. Di m ki kote yo ka jwenn ou pou petèt gen de moun ki ta fè kontak avè nou. Ok, si e pou booking, e pou booking, ban m chache nimewo a pou nou. E pou booking se 786 612 97 74. Ok. E pi ou ka voye yon mesaj pou nou sou Manno Farinen an, ou ka voye yon mesaj pou nou sou Chachou Creative tou. Y ap transmèt li dirèk pou management. Ok. So, kontinye sipòte mizik la, share li. Challenge la ap kòmanse pita. Ki challenge nou gen? E nou gen 3 sòt de challenge. Ap gen yon challenge kote ke nou pral 2 kòpo ki chante mizik la pi byen an. Ap gen 2000 dola. 2 moun ki chante l pi byen. Yeah, sa vle di ou son jèn atis, ou son gason. Ok. Chache yon demwazèl. Chante. Chante avè l. Men se nou menm ki pral ba ou kritè yo. Klè. W ap chache yon demwazèl ou chante avè l. Epi lè nou akimile tout moun ki chante yo, nou pral tande. E lè nou fin tande, piblik la ap jije tou. Epi moun ki genyen an, l ap gen 2000 dola. Premye a ap gen 2000 dola, dezyèm nan ap gen 1000 dola. Ok. Sa se biggest challenge. Ok. Dezyèm nan. Sa se pi gwo a. Yeah. Dezyèm nan. Pi gwo a. Dezyèm challenge lan se sa n ap, se couple dance. Nou gon bagay ke nou pèdi nan HMI nan konpa. Kote moun ap danse tout bon. Moun ap danse konpa. M ka bat sa. M ka bat sa. Ou ka bat sa? Wi. Bon dansè m ye monchè. Ou flannè, ou flannè. Yeah, so nou gon ti pati nan mizik la ke nou danse. Mwen avè Anatasha, nou pral redanse l ankò. Epi n ap poste l, n ap montre moun yo, y ap gade l. Ok. Wi, wi cheri. Wi. Non, non, alèz, alèz kò nou. Alèz kò nou, ouvè kò nou. Nou pral redanse l ankò. Epi moun yo ka ap follow li, y ap danse l, voye videyo ba nou, n ap poste l, n ap tag ou. Premye moun ap gen konbyen kòb? E sa a li menm, se danse. Ok. Ou konprann? E n ap share li sou paj nou, n ap tag ou. E c'est sûr que follower moun nan ap monte. Klè, klè, klè. Sa se, epi lòt challenge lan, e ou sonje l la tou? M gentan bay 2 la. Yeah. Twazyèm nan, e n ap bay plis detay nan. Nan lòt show nou. Yeah, yeah, n ap bay plis detay. Mwen renmen jan w rele la. Natou? Se Natou ou rele madanm nan? Natou? Yeah. Ki jan li rele w li menm? Men la mande. Manno, ki jan w rele Manno? Manno k ap timid. Ki jan w rele l? Manno. Manno k ap timid. Anpil. Non, nou pa timid. Wè moun m renmen sa. Nou konpòte nou. Trè byen. Lè nou an sosyete. Ni m pa timid, m fè cho, m danse. M fè tout afè m. Mo yo jis. Wè. N ap kenbe privacy a. Privacy a. On zuzu ret on zuzu. Se yon mizik nou vin diskite. That's it.